Mwen menm, mwen te sòti kòm atis. M pèdi fanmi m. M gen 5 an m pa wè pitit mwen. M pa konn kote. M gen ti gason. Kòman w pèdi fanmi w lan? Sa sa vle di w pèdi fanmi w lan? Madanm mwen kite m sou 3 mwa. Madanm mwen tèlman pè pou PHTK pa fèmen tout magazen l yo, li rele Mazora pou l peye Mazora 5000 dola ameriken pou Mazora di l kite m. Sou 3 mwa Sendomeng. E se madanm mwen t ap peye kay pou mwen Sendomeng. Poukisa pou politik? Lè m gade mwen m ap mouri Sendomeng. Yo ouvè pòt azil politik la mwen m antre. Men fò m di w ke m pèdi tout sa m te posede. Jodi a m pa atis ankò, m se yon anplwaye k ap leve a 4 è di maten pou m fin travay a 8 è di swa. E moun k ap gade m k ap travay yo lan pousyè a, yo di men nèg ki kraze peyi a. Moun k ap gade m k ap travay pou 20 dola lè yo, yo di men nèg ki kraze peyi a. Franchman non, lè moun nan di w sa Matyas, se pou w mande l si 4 milya de dola k pèdi nan peyi a e nan men w li ye. Pou di m se sa m mande l wi. Wi, sensè. Se gras avèk yon nèg ki rele Sayil, nèg Lagonav, ki mete m nan travay pano solè la. Sa vle di Matyas. Misye rele Sayil, nèg Lagonav. Pou m ale, m Ou pa gen pyès kòb peyi nan men w. Bon, m te gen kòb peyi nan men m epi m ap esplike w li konsa. Izolan, ou pa gen. Janmsotba. Pou te kraze peyi ou di mwen pou te. Janmsotba, di moun yo m te gen kòb nan men m, sa k pou kwè a, l ap rete kwè. Di m pa t genyen, sa k ap rete vle rete kwè a, l ap rete kwè. Se pa janm sa m vle tande twò cheri. Ou mande pou poze m yon kesyon, fò m reponn ou li. Wè epòk nèg moun yo di m gen 17, 77 milyon goud lan, M poko gen kay non Janmsotba nan lwaye m ye wi. Kay ou wè lè m lage foto pèp ayisyen ap fè jalou, m pa ka di pèp ayisyen, dè fistre ayisyen ap fè bri a. Depi an 2011 m achte tè a, al nan zòn nan w ap tande. E panye baskèt m te fè sou tè a. Ou konn jouk kilè m fè kay sa? Jis an 2022, 2023 la, m antre nan kay la. Chak jou m fon ti bagay, m fon ti bagay, m fon ti bagay, paske m te vle fè kay mwen jan m vle a. M fè kay mwen, m antre ladan l. Moun ap pale de kay nan lanmè, m pa gen kay nan lanmè. Kay m konn ale nan lanmè a e kay fanmi m li ye. M gon kay mwen t ap konstwi nan lanmè. Kay zanmi w, kay zanmi w ou kay fanmi w? Kay fanmi m avèk kay zanmi m konn ale nan lanmè. Gon kay m ap konstwi nan lanmè, m te kòmanse ap konstwi yon kay nan lanmè. Se asosye biznis mwen ki ap ede m konstwi kay la. Kay la pa menm gentan fini, zòn sa pèdi. Pwoblèm Ayisyen genyen nan tèt yo, gon jan w viv, yo wè Mercedes, yo wè bèl kay, yo panse lajan yo panse Janmsotba genyen, yo panse li m genyen. Non monchè Izo, m si w ke w gen plis kòb pase m. Ou gen plis kòb pase m toujou monchè. Non, non, pa fè sa. Pa fè sa. M serye. Lajan moun yo panse m genyen an, m poko genyen l. Se pou li m ap travay pou m genyen l. Tout kòb mwen genyen, Se edikasyon pitit mwen m ap envesti ladan l, paske gon edikasyon m pa t gentan pran, fanmi m pa t gen mwayen pou l ban mwen, yo vle kritike m pou li an, se pa mwen k pa t vle genyen l. Se mwayen, se fanmi kote m sòti an ki pa t gentan pare pou mwen pou li. Jodi a m ap, tande, jodi a m ap envesti l ladan l nan pitit mwen. Bondye ban m chans pou m travay pou m mete pitit mwen nan yon lekòl prive. M ap tann lè l ale, lè l pral nan inivèsite, m pral mete l nan youn nan pi gwo inivèsite ki gen nan mond lan. Se pou sa m ap travay. Men afè moun ap panse, tande, afè moun ap di, mwen gen sesi, mwen gen se lòt bò a, tout moun ap bay tèt yo manti. Men m ap retire l nan tèt yo tou, ke yo panse sa yo vle. Men aswè a, moun ki a bon konsyans, Apre fas a fas sa w fin fè la, moun ki a konsyans, moun ki se pa fristre l fristre pou l degaje, pou l jete fristrasyon l, l ap wè verite a pale aswè a, ke m pa t gen 77 milyon goud nan men m. M pa t janm ka kritike Matyas ki te di l, paske Matyas di se Fantom ki di l. Aswè a, Matyas di Fantom di l, se Isca Site Solèy avèk Mateli ki te di m gen 77 milyon goud nan men m. Fantom rele, li di m ni mwen menm, ni Matyas, se 2 masisi. E m p ap janm ka masisi pou yon nèg mwen te grandi avè l, paske si m te masisi, li t ap masisi tou. Ou konprann? Men, on e verite monchè, bon nou grandi ansanm. Mwen ak Fantom, e pa ke nou manje ansanm, ap dòmi, nou konn dòmi nan menm ti chanm wi. Nou fè, nou konn gen fi ansanm wi mwen ak Fantom. Mwen ak Fantom nou mete rad ansanm wi, mete tenis ansanm. Met tout bagay ansanm wi, jodi a mwen menm pou m ta krache sou Fantom, jamè monchè. Men, se mwen m panse. Mwen m panse ke yo manipile Fantom, m panse Fantom viktim de manipilasyon. Se pa sèl Fantom non yo manipile, pèp sa menm, li manipile tout moun menm, se tèt nou ki pou an plas pou nou pa kite moun divize nou pou granmesi. Izo, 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 Mathias di yon bagay ki enpòtan, li di nou mete l deyò nan gwoup la paske nou t ap negosye ansanm avèk Jovenel, se plis pou Jovenel ke nou t ap travay. Non, m pa nan gwoup la tou non. Sa map di w la, m pa nan gwoup non menn. Izolan, Izolan. Kino fè m konnen se paske w fè anpil move san ki fè l mete m deyò nan gwoup la. Non men m pa nan gwoup non Matyas, m pa janm nan gwoup non men. Men èske w te di Kino, èske w te di Kino mete misye deyò, èske w t ap fè move san vre? Non m pa ka fè move san pou m di mete Matyas deyò, poukisa m pral fè mete Matyas deyò a? Non, non, reponn, reponn. Bon, bon, m pral ba w verite. M pral di nou yon bagay, pou listwa e laverite. Lè m fè reyinyon kay King Kino pou nou fè machatis lan, gen 2 nèg mwen kanpe, lè yo pral siyen, mwen di yo non pa siyen. Gen Atwòs, gen Bicha. Lè nèg sa yo mande m poukisa mwen di yo pa siyen, mwen di nèg yo, tankou Bicha, gad dat w ap travay nan palè. Tankou Atwòs, ou se Jovenel, ou se pitit Jovenel, e w ap travay nan meri Dèlma, sa vle di, tout moun konnen ou mennen yon batay pou Jovenel, wa Jovenel. Atwòs reponn mwen, li ban mwen yon repons ki konvenk mwen. Li di Zolan, wi m se Jovenel, men kot pèp la kanpe, e la m ap kanpe. E sa l te di w? E sa l te di w? E sa l di m. Devan Bondye ak swa de gad, ou konnen m pa konn fè manti. Tande, fin tande, fin tande. Bicha menm di m konsa, Jovenel te jwenn li ap travay nan palè. Pa gen kaka konsa. Ou konn ki lè bagay mach la divize? Kisa Bicha di w? Kisa Bicha di w? Bicha di Jovenel te jwenn li ap travay nan palè. Kisa sa vle di? Kisa sa vle di? Se pa djòb Jovenel l ap fè. Jodi a, popilasyon mande pou prezidan ale, y apiye sa. Kounye a, m pral. Anpil verite. Anpil verite. Non, m ap ba w verite. Mwen menm m p ap janm bay manti sou moun paske mwen menm, nèg k ap fin di yon pawòl lè m pral dòmi, pou konsyans mwen repwoche m. M poko janm ap fè sa nan vi m. Epi, pou nou avanse, tande. Kote bagay la pral divize, gen Junior Bonè. Bon, Junior, m pran Bondye kòm temwen. Junior Bonè. Pandan apre mach la m ap sòti, m te di m Izolan, ban m yon nèg ki gen kòb non la pou m al kraze Tigwav. Paske m pral kanpe anfas Timoleyon, m pral kanpe anfas Nenel Cassy, bagay konsa. Mwen di Junior, tande, m pa janm fè bagay sa yo non menn. M pa konn kiyès ki gen kòb nan peyi a, kiyès ki pa gen kòb non menn. Ou wè mouvman sa, se mwen ki pot tèt mwen ladan l, sèl moun ki avè m ladan l li rele Youri Chevry. M pa konn si l gen lòt bagay dèyè l, mwen menm sèl misye ki avè m nan mouvman sa. M pa gen moun mwen chita avè l nan mouvman an. Misye ale, n ale. 3 jou apre, gon nèg nan palè k voye foto Junior Bonheur, Atros, Bicha, Ricky Juste, avèk ki lòt atis ankò ki te nan mitan nou, nèg yo al nan palè. Men sa k kraze bagay la. M kanpe m di mesye, m wè kounye a kisa nèg t ap chache. Kòm pèp la te mande anraje pou nou fè mach, pou diskou yo chanje, yo lage nan mouda m, yo di kanaval nou vin fè, yo di bagay lajan. Paske nèg PHTK yo gon machin fò wi sou entènèt ki pou travay byen. Nèg jovelis yo, yo lòk entènèt la wi. Yo konn jan pou itilize entènèt la wi. Nèg yo lage yon slogan nan depi jou mach la fini an. Se kanaval n ap fè, se lajan k nan men nou, Boulos se si, Boulos se lòt bò. Enben, Jovenel gèlè rele nèg yo, li tou pran atis sa yo, li mennen lakay yo. Ki nèg yo, Izo? Ki nèg Jovenel te rele a? Li pran Atros, Atros te toujou Jovenel. Li pran Atros, li rele Bicha, li rele Ricky Juste, li rele, m pa sonje lòt 2 atis, te gen lòt 2 atis. Epi yo voye foto yo, depi lè sa m di mesye wè mwen menm, m p ap fè mouvman ankò paske m vin konprann yon bagay. Mouvman m t ap fè a gen de nèg, se an danje yo te ye, yo vin kache anba m. Kounye a, kòm bagay la van ap vante, van ap vire yon lòt bò, nèg yo ale nan yon lòt bò. Aswè de gad men, m pa konn anyen ankò men. Izo, foto m wè Ti Joe te ladan an, lòt nèg yo te ladan an, sa vle di nèg yo pa t envite w jou sa pou w al kot chita Jovenel ou di mwen se ou ki te refize? Non, yon sèl fwa m kwaze Jovenel avèk atis. M pa menm fè 5 minit avèk Jovenel paske li mande m yon sèvis, li di m ki pwoblèm m wè peyi a gen la, mwen di l se yon pwoblèm wi, nan Rich Kwadèboukè, timoun yo pa ka manje, yo pa ka sesi, yo pa ka se lòt bò, li voye Christine Coupet ansanm avè m al Kwadèboukè, al gade kisa pou yo fè, bagay la pa fèt, aprè sa Jovenel pa janm wè avè m, m poko janm chita a prezidan m ap manje, m poko janm chita a prezidan m ap bwè, m poko janm rankontre prezidan avèk atis aprè sa. A ki atis ke w te rankontre misye e kiyès ki te fè koneksyon sa pou te chita a Jovenel? Non, e pa gen atis monchè. Tout ekip mwen ekip Jovenel wi yo ye menn. Tout zanmi men moun Jovenel monchè. Non, m di w, m di w, ou di se yon sèl fwa ou rankontre a Jovenel. Kiyès ki te fè w rankontre a Jovenel? Palè ki envit ki ba nou envitasyon. Non, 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 non. Palè pa ka jis bay envitasyon konsa. E konsa yo fè l. Yo tcheke atis yo, yo di, ou gen randevou nan palè, prezidan ta renmen chita avè w. Yo voye envitasyon bay chak atis. Konsa yo fè l. Atis yo ap envite a, yo voye envite w. Yo chache w, yo gen dwa pran telefòn ou, yo ekri w, yo rele w, yo di w gen envitasyon tèl lè. Konsa sa konn fèt. Pa gen yon moun ki vin chache yon moun pou m al rankontre avèk prezidan. Si gen moun ki te konn fè l yon lòt jan, mwen menm lè m rankontre a prezidan an avèk atis yo, se konsa sa te ye. Sa vle di nan tèt ou Izo, ou te panse Matyas se yon fòkè, Matyas te panse ou te.